Pa ezite bay videyo a yon like, abòne ak chanèl la, epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl Jerry Prodz la. San pèdi tan, ann ale! Salut et bienvenue sou chanèl Jerry Prodz la. Pa bliye, se sou chanèl sa w ap jwenn tout nouvèl sou tout atis prefere w yo. Kòman y ap viv, kòman y ap fè lajan, e menm kòman y ap depanse lajan nan tout mond lan. Ebyen, nan videyo jodi a, nou vin pale w de Trouble Boy. Kòman l ap depanse lajan l yo. Pa bliye, n ap envite w al sipòte chanèl sa e m ap mete link lan nan deskripsyon an pou nou. W ap jwenn bèl videyo sou li chak semèn. Epi n ap mande w fè sa kounya. Klike sou link ki nan deskripsyon epi al sipòte chanèl sa. Plis ou sipòte Jerry Prod, se plis w ap jwenn nouvo videyo, pi bèl videyo tou. Ann ale, ann al sipòte l ansanm. Trouble Boy, antanke youn nan meyè rapè ayisyen ki gen anpil talan, anpil frechè, lajan avèk yon machin ki ka vann omwen. Non, si w vle konn pri a, rete nan fen videyo a, m ap di w. Ann wè ansanm biyografi de Trouble Boy. Vrè non li se Lordonsky Jolicin, fèt le 19 septanm nan vil Okay, li se yon rapè 100 pou 100 ayisyen. Li te pasyone de rap depi apati de 2000, donk vrè karyè mizikal li kòmanse nan ane 2011 lan. Premye albòm li rele Shut Up epi Tande sòti an 2012. Nan menm ane 2012 la, li te lage yonn nan premye hit li ki te rele Vwazen nan. E nan ane 2015 lan, li te lage yon videyo, yon nouvo hit ki te titre M Raz. Se te yon mizik ki te montre kòman lavi atis la te raz, kòman atis la te ye, kòman l t ap viv, pa gen kouran, pa gen envètè, pa gen jeneratris. Se te yon bèl mizik, e mizik sa pa t pran tan pou l te kòmanse fè hit nan tout peyi a. Akoz de bèl dans ki nan videyo a, plis moun vin renmen l. E li pa t pèdi tan, li te vin lage dezyèm albòm li ki te rele Pral nan PM pou yo. Albòm sa te gen sou li Baky, Medjy Enposib, Wendyy, Anie Alerte, etc. Ann pale de pi gwo hit Trouble Boy lage. Se te yon mizik ki te sòti nan ane 2018 la. Li te fè l avèk Fatima ki te titre Nou pa ka ansanm. Videyo sa kounye a la rive plis ke 10 milyon de vi sou YouTube. Se pa sèlman pou Trouble Boy men tou se pou Fatima, se pi gwo hit. Anfèt, nou poko konnen si Trouble Boy milyonè, men li fè anpil lajan sou rezo sosyo yo. Nan vann albòm sou platfòm streaming yo, li fè anpil kòb. Sèlman sou YouTube li fè plis ke 4000 dola pa mwa. Nan vann albòm sou platfòm streaming yo tankou Apple Music, Spotify, etc. E ou anvi konn pri mak machin sa, se pa vre? Ebyen, se yon Chevrolet ki ka vann omwen 105 000 dola ameriken. Trouble Boy depanse tou nan sa yo rele kostim. Li toujou gen yon bèl kostim sou li ki vann dè santèn de dola ameriken. San ke nou pa pale de bèl mak tenis ki vann anpil lajan yo, e jounen jodi a Trouble Boy ap viv nan bèl kay li avèk fanmi li. Konsènan sa yo rele telefòn atis la, se pa nenpòt telefòn, se yon iPhone 13 k ap woule. Trouble Boy depanse anpil lajan nan fè bèl videyo. Nan videyo li yo toujou gen bèl mak machin byen chè ladan l. Nou pa konn si se pou li oubyen si se pou zanmi l oubyen si se pou lokasyon. Depi 2011, sa fè 10 an depi Trouble Boy kòmanse fè hit. E depi lè sa, l ap antre kòb e l ap depanse lajan. Ou bezwen jwenn yon pati 2 nan videyo sa paske m poko di anyen la menm. Kòmante epi abòne epi di kisa w panse nan espas kòmantè a, w ap jwenn yon nouvo pati pou videyo sa ankò. Di m kisa w panse. Ann ale.